M pa vin fè moun yo kouri la non. Yo, nèg lèt la. Mwen menm gon pwoblèm k ap ravaje m nan bèl frè. Kiyès? Madanm mwen akouche m fè de ti marasa. Kilè? Yè monchè. Kay mwen sou bay non. M ap di w bagay la pi fò. Manzè fin akouche menm. Fè de ti marasa yo menm. Lòt la di w wi pou m rele nèg li bon an. Pèp ayisyen nou pral kriye. Lòt la reponn ankò li di w pou m rele fanm lèt la jwè. M sezi. Pa mwen sou bay non frè. Pa enmède l! Pa enmède l! Bwè la ou kitan sou la non. Sa m ap bwè m sou a. Konbyen dwèt ki la? 4 dwèt monchè. Manman. Monchè. Ou pa ka bwè frè m. Ou pa ka bwè. Frè m, kite kantik pran kantik. Ou pa konnen pandan m ap vin la mwen menm. Gon chwal k ap kouri a vitès. Se kòtòp, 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 kòtòp. E de chantè pale. Gade. Epi m di, chwal la, pa la te ayi. Bagay la rèd, rèd, rèd. Li ri menm wi. Li di, yo no habla español. Gade. Bon, bon, mwen k ap di w. Chwal la di konsa, sa w genyen? M sezi frè m. M di konsa, ann al bwè de diven avè m. Chwal la di, wi, je suis même pas de diven. Oh, e pou moun ou ret kanpe. Non monchè. L ap mouri ay.